Atansyon! Mesaj enpòtan de la part de Remani on the mic. Yeah, yeah, AHP. Jimmy on the beat. Bon paran w mete w lekòl, ou gentan vle renmen. Panse se timoun ou ye, ou gentan nan plumen. Kòman w santi w? Ou wè sansib? Yo randevou pran an kachèt, filo pete kounya. Woy, men l ap fè san. Li fè san. Ou wè l fè san. Li fè san. Èske l fè san? Wi, l fè san. Pou jan paran w believe nan ou, pou k ou fè sa. Ou wè l fè san. Li fè san. Èske l fè san? Yo, demwazèl, lèt poko menm soti nan nen w. Ti blòdè di w ke li renmen w. Ou lage men w ba l pou l trennen w. Hey, hey. E sa sa ye, ou pa t pare, epi pou ou l gentan pase pwa. Ak raj, fim djab, kanta kapòt pou ou l pase pwa. Hey, kele kwe kwe, kwele kwe kwe, epi soufle, jwè a choute, filo pete, gòl. Hey, hey.